Yè, pou moun ki te gen chans tande ti rankont, m pa kwè rankont la te dire 15, 20 minit. Pou moun ki te gen chans patisipe nan ti rasanbleman Nasyonzini t ap fè a, Sendomeng pran yon lòt kou ankò. Yon lòt gwo kou nan tou nen. Sendomeng, daprè mesye Abinader, pa gen anyen ki te di. M ap fin di nou la, an rezime, yo postpone rankont sou Ayiti an, sou afè imaniteryen, rankont lan vin devni èd imaniteryen, pa gen afè kanal ki bagay, mèt ke Sendomeng, yo te fèmen mikwofòn Sendomeng, paske se pa t pou sa rankont sa te ye. Sendomeng pran yon lòt baf. Ki lòt baf Sendomeng pran? Sendomeng al eseye pou l envoke Konsèy de Sekirite a pou di ke gen yon ijans nan fwontyè a antre li menm avèk Ayiti. Mezanmi, fò nou konn moun ki zanmi nou, fò nou konn peyi ki toujou defann nou. Nou gen Kiba. Kiba pa asèpte pou yo voye dosye Sendomeng lan paske li pa yon dosye. Tankou moun ki swiv mwen yè nan live m te fè yè, m te ban nou yon broad edikasyon nan lwa entènasyonal, nan prensip, doktrin. Sendomeng, yo di Sendomeng, Kiba, Brezil, Lachin, di Sendomeng, sa w gen la, se yon ti konfli bilateral ki pi komen a fèt e enterè, ti pwoblèm, ti pwoblèm e konfli e fwontyè e maritim, se youn nan bagay ki pi ansyen. Fason apwoch ou, ou dwe bay esplikasyon. Poukisa ou ranmase sòlda nan fwontyè ou avè Ayiti e pou ki rezon ou fèmen fwontyè ou. Sendomeng reponn, li pa mete sòlda nan fwontyè l paske li pa li gen konfli avè rapò, rapò ak kannal la, kannal la pa gen kenn rapò pou wè avè lame, li di okontrè, m pa menm mete lame, se gad nasyonal ke m mobilize pou yo kapab pote sipò e ranfò avèk gad fwontyè yo, paske pou redwi gang aktivite. Li fèmen fwontyè l, e pa paske l gen pwoblèm ak kanal, paske se jan m te di nou, si Sendomeng gen kran li di sa sou stè kominote entènasyonal la, san entèpretasyon, li menm peyi l la riske fèmen, izole nan monn lan. Li di l fèmen baryè a, se pou konbat zak k ap fèt Cross border, sa vle di, se yon bagay ki komen vre, kote ka gen moun, gang ki soti, paske m ap bay benefis, dout de benefis la. Gang ki soti, k al fè zak Sendomeng. Sa vle di, li di li fèmen fwontyè a nan mezi pou l ka kontwole atak sa yo k ap fèt nan fwontyè bò lakay li, paske E pa pou kesyon kanal, non, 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 kesyon kanal pa gen kenn rapò pou avè fèmen fwontyè, ni pou mete sòlda. N ale pi lwen, Kiba mande l pou l jistifye desizyon ki pran pou yo pa transpòte Ayisyen, e yo menm di l konsa, Lachin di l, sa ka vin bay nesans avèk Ayisyen vin majinalize, yo atake Ayisyen. Sendomeng di ankò li pa tande bagay konsa. Afè e transpòtasyon pap pote Ayisyen an, se nan medya. Se menm jan medya di li mete li mete lame lakay li, e li pou li fèmen fwontyè pou kannal, li menm se medya k ap fè fo e rimè sa yo. Se vye nouvèl. Medya yo kontre li menm, se opozisyon k ap di se sa ki di, men li pa kwè, men li pral verifye. Li pral verifye. E si n al gade nan paj Inyon, òganizasyon ki te premye mete a, yo retire kòmantè yo te fè a. Yo te gen yon videyo 3 minit, yo te gen yon post yo te fè, yo retire l sou wèb paj yo. Sa vle di, se la m ap pale nou. Gen plizyè fason pou tiye yon koulèv. Ou pa bezwen nan batay avè, paske ou, e sa m rayi avè moun ki gen enfliyans, ki gen vrè enfliyans yo wi, e pa enfliyansè sou rezo sosyo non. Nèg ki tankou m ki gen enfliyans pase m tou. M gen anpil nou pale de opsyon ki pa vle fè aksyon. Yo pa vle fè aksyon. Nou wè m te poste repons m jwenn nan men Angletè, Inde, m jwenn repons nan men Inde, m jwenn repons nan men Repiblik Lachin, m jwenn repons nan men Inyon Ewopeyen, m jwenn repons nan Nasyonzini, m jwenn repons nan men Brezil, m jwenn repons nan men Chili, m jwenn repons nan men Bolivi. Paske, kisa m fè? M kòmanse ekri minis jistis tout peyi sa yo, pou m di nou, nou ap responsab si gen nenpòt jenosid ki fèt nan mond lan, nou responsab si nou pa pran aksyon. E Sendomeng izole. Pa gen yon peyi ki kanpe ak Sendomeng de yè, avan yè a jodi an la, paske jodi an m poko tcheke pou m konnen sa k ap pase nan mond lan la, e Inyon Ewopeyen pral kraze misye la leven, paske tout videyo nou te voye yo, nou te pataje avè nou, Inyon Ewopeyen pral itilize videyo sa yo pou demoutre sistematik rasis, se sa kounye a la m pa konnen èske yo vle m ale oubyen se pa videyo yo vle pran mwen, nou menm m ap mete ka Ayiti devan devan yo. Se sa k fè lè moun pale, ap di w, men, ou pale sou rezo, non, m pa jis pale sou rezo sosyo. Mwen menm m travay nan tout aspè. Nan tout aspè ki genyen. Ayiti ta pral pran yon kout okipasyon, yon kout men la nan mwa avril la la. M antre Washington, m al chita avè bòs, ansyen bòs mwen. Ki se nou, sekretè defans lan la, Austin, ansyen brigad jeneral, brigad kòmandè mwen. M rive, m chita avè l, m pale l, m di, sir, Si ke ou menm, pou moun ki pa konnen mwen m te paralegal. M te anchaje legal pou inite 82nd Airborne Division, Governor. I was the NCOIC for legal assistance. Sa vle di, tout moun ki bezwen, si gen 28 000 sòlda ki pase, ki pral nan gè, m ap fè fò 28 000 sòlda sa wè m, paske fò m fè will ou, fò m fè, e kòman m te ka, m pa konn kòman yo di bagay sa non, atestan anvan w mouri, ou di men kisa w kite pou fanmi w, pou fè power of attorney, testaman w, m ap fè tout bagay sa yo pou w fò w vin nan ofis mwen. Lè m di jeneral la, m konnen w ap sipòte Jeneral Austin, ki se sekretè defans la, m di sir, m konnen w ap sipòte yon lide ki bon, men objektif lan pa bon, li pap ban bon rezilta. Si sa fèt nan 2 zan, omwen, ou pral oblije, mèt ke w pa la, predesesè w pral oblije fè yon entèvansyon an Ayiti ke m konnen e pa sa nou vle. M di w gen Jeneral Clark ki fenk sot Ayiti la, men ki òganizasyon Jeneral Clark reprezante. Se òganizasyon ki vle pou el fè resous e rechèch resous an Ayiti pou vin deyapiye peyi Dayiti. Si w sipòte yon entèvansyon militè sou nenpòt fòm ki degize nan fòs paramilitè, Etazini, istwa pral kondane w. E Etazini, mèt ke ou ta kite se yon jenosid ki pral fèt an Ayiti. Li annik gade de sa m ba l yo, sou 21 jou, li rele m, li di m kòm dabitid, mon fils, Sekretè defans lan pap pran pati, depatman sa pap pran pati nan anyen pou wè avè Ayiti, y ap kite se depatman deta ki jere l paske yo pa pral antre nan yon konfli pou yo egzajere l, paske fo si w pa konnen, plizyè depatman Etazini yo pa kominike, yo youn, yo chak gen enterè yo, yo chak gen bidjè yo, paske chak ane la, y ap travay pou bidjè. Mwen se jan de bagay sa yo m fè. Se jan de travay sa yo m fè. M ede mete lis vakabon nan lis. Gen anpil vagabon, m konfime wi yo nan malfetè, fout yo nan lis. Mèt ke sa, se pa yon solisyon, men li bay anpil vakabon panse 2 fwa anvan yo aji. Mwen menm, m pa pran enfliyans mwen m genyen, se mwen k premye moun ki ale, Chairman pati demokrat la, mèt jan yo ye, ki di yo, si yo pa pran la men yo, y ap pèdi vòt tout Ayisyen ki Ozetazini nèt. Paske politik pou Yanis y ap jwe a, tout dyaspora deja wè l, nou wè anba yo, nou konnen jwèt k ap jwe a, sa vle di, mwen menm, m gen nèg ki di m, poukisa, w ap kite djòb, w ap gache, m gen nèg lè m te nan milye ki te di m m te twò, m te twò, defans Ayiti, sa ap bay yon move, e bay m ka pa janm pran pwomosyon nan militè. Yo fè m wè, m fè yo wè m soti anliste, m devni yon ofisye. Sa vle di, souvan sa moun ap di an, jis paske yo menm yo gen enterè y ap konte, yo bezwen alye. Nou bezwen alye. Se sa k fè m di w, gon pakèt Ayisyen w wè k ap pale ni nan radyo, ni nan televizyon. Pa gen youn nan yo ki janm kanpe pou Ayiti vre. Gon rankont la k ap al fèt le 20 pou 24. M ap fè tout fason pou m ladan li. K ap fèt pa Ayisyen avèk gouvènman ameriken an. E moun ki nan meni an se Ayiti. Ou menm ou p ap konn sa. Tout, se pou sa m mande nou. Sa ta sipoze gen jounalis ayisyen la, m ta sipoze wè 20, 25 jounalis ayisyen ki la. Paske si rankont sa byen pase, li ka se dènye rankont ki fèt anvan aksyon fèt an Ayiti, k ap afekte w, k ap afekte pitit ou, k ap afekte tout moun. Men yon pakèt jounalis, mwen m pa konn ki koneksyon yo, kote yo jwenn nouvèl, kòman yo fè rele tèt yo jounalis. Epi nou menm nou asepte sa. Nou asepte medyokrite sa. Mezanmi, Kanal. Si nou ka bay, bay. Nou ka voye manje, bay manje. An nou avanse. Sonje m te di nou yè, moun k ap swiv, paske mwen m tou renmen edike nou. Fò nou wè kòman tout bagay tonbe. Sendomeng pa gen yon rekou, yon rekou de legal. Paske sa Ayiti fè a pa mete kenn entèripsyon nan dlo k ap prale Sendomeng. Sendomeng pa gen kenn pèt ke li fè. Sa vle di, pa gen anyen, tout bagay kontinye, se jis Sendomeng vle kenbe la monopoli. Moun k ap swiv mwen, se m te di nou dlo, pou 2024, 2025, dlo gen pou pi gwo gè ki gen nan mond lan gen pou fèt pa lavwa dlo. Etazini p ap anpeche Sendomeng antre Ayiti, paske yo konnen Sendomeng ap pèdi. Paske si nou re-antre, yo re-antre, nou repran kontwòl Sendomeng, Monchè nou pap remèt li. E nou menm, pa enkyete nou, afè moun di elikoptè, Sendomeng pa gen za, pa gen kenn misil pou l mete nan elikoptè. Sendomeng pa gen boulèt pou l tire. Mèt kote, se anpil boulèt pase pa Sendomeng, Sendomeng gen sa nou rele range boulèt. El gade nenpòt polisye ki Sendomeng, vye boulèt yo genyen la, si yo tire w mouri se devenn ou devenn. Devenn ou devenn. Ok? Sa vle di, mwen menm, ou sonje, ou wè tout moun k ap pale, kote dwòn yo, lè m te achte dwòn yo, yo te di m se lajan m t ap gaspiye, pa vre? Menm djòl santi k anba lav la k ap mande pou dwòn yo, lè m te pran inisyativ m achte dwòn nan, yo te di m ke se lajan m genyen m ap gate. Jodi an la, kaka mare bouda yo, se jodi a la yo tout bezwen dwòn, pa vre? Nou tout bezwen dwòn. Nou te di se lajan m te gen m ap gate. Ok? Sa vle di, jodi an la, kote m ye avè w la, pa koute, sonje m di nou, dyaspora pa yon kalifikasyon pou dirije peyi Dayiti. Dyaspora se pi gwo obstak pou devlòpman peyi Dayiti. Kounye a la genyen dyaspora avè lideyoloji pwogresiv, se yo nou bezwen an Ayiti. E pa dyaspora ki pa vle, ki twò alèz nan èkondisyone, si pou l ale an Ayiti, se pou yo gentan mete èkondisyone pou li, malgre li te fèt an Ayiti, gen 40 an an Ayiti, li vin antre, li aklime. Premye sa l mande, yon klimatizasè, yon machin blende, yon bagay. Ou pa ka fè peyi konsa. Ou pa ka vin ede pou ou menm pou gon klas ou ladann, epi bidonvil la li menm, pou w ale ladann, w ap bezwen sekirite, w ap bezwen, non, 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 non. Nou bezwen moun ki pou vini, si se Site Solèy nou pa rezoud pwoblèm nan, nou mete men nan Site Solèy. Si se Vilaj de Dye, nou fout ale nan Vilaj de Dye. Si se Gran Ravin, n a pral Gran Ravin. Se konsa w ka jwenn pwoblèm nan pou dyagnoz li. Ou pa ka vini, ou poko deplase, sèl nan fwè pou akomode w. Si te gen yon milyon dola pou Ayiti, ou pran 999 mil. Epi ou di ou vle chanje peyi. Dyaspora se yon pati nan solisyon. E pa dyaspora ki wè Ayiti kòm yon opsyon an non. Gon pakèt nèg ki rate isi e la. Yon pakèt nèg ki fè fayit isi an la. Ki isit, yo pa gen kote pou yo dòmi. Yo pa gen, yo pa, y ap manje chak lè, chak lè gen yon ti, yon moun lage yon bagay nan men yo. K ap mande, gon pakèt nèg ki Ozetazini la se mandyan. Y ap mande. 20 dola, 2 dola, yo pa ka peye telefòn, yo pa gen kote pou yo dòmi. Chak lè yo vini pou yo la kon moun sante bay blag. bay blag, epi yo tou dòmi la, li fè nwa, dayè si pa gen lougawou, epi yo tou rete sou kach moun nan la. Epi yo fè sa yo rele couch surfing. Pa kite moun vin pran nan vye entansyon, paske sou non dyaspora. Gon bann nan nou ki panse dyaspora, paske yo fè 40 an, 50 an Ozetazini, yo eklere. 90 pousan dyaspora ki Ozetazini son bann bègwè yo ye. Yo pa eklere, yo gwo soulye, yo pa adapte. Yo toujou, si yo te kite Ayiti an 1960, yo deplase avèk 1960, epi yo kase ti bouton kote pou yo te ka update lan, yo rete nan 1960. Yo wè tout bagay nan vizyon 1960. Dyaspora pa solisyon. Si dyaspora te solisyon pou Ayiti, nou t ap gen yon kominote ki vanyan Ozetazini, nou pa t ap la san nou pa gen.